Mesye ki tay fèt lage foto sa la menm. Misye ap bay bon sèvis wi menn nan Leyogàn menn. Bèl foto papa. Yo, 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 yo. Oh, sa ki la maestro? M poze menn. Ey, ou wè kè m kontan menn. E pou yon bredjenn menn. Ou bredjenn nèt menn. Bredjenn nèt baz. Ou konnen mafya lontan. Oh, an kounya w mafya lari a? Anba m sot la. Sa Bann piti menn nan k ap ouvè avè m. Oh, yo ka poze m kesyon m pa ap reponn menn. Oh, yo pi fò. M sot bwote tout ti kòb ki gen anba. Oh. Anben mafya w ye nèt menn. Nèt kraze w. Wè m pa gen sou tèt. Tèlman m poze, yo pa ka reponn. Nenpòt sa yo poze m reponn baz. Oh, oh. Men w konnen depi lontan w pa gen pawòl pase m. Pa gen pawòl pase w. Ou wè tèlman m pa pran pwen, n ap fè yon ti jwèt la. Hein, kòman? 1000 goud pou 10 goud. Sa vle di depi m poze w, ou pa reponn, w ap ban m 1000 goud? Wi. Ou wè tèlman m pa pran pwen. Anben, ann kòmanse non. Ou sou sa? Ou konnen m kòm gwo kameramann, pa vre? Alèz mwen, kameramann kill time. Ok, lè m fin fè foto a, m siprime l, kote l ale? Misye pran m wi papa. Sèl 20 goud m gen. Ou pa konn anyen. Kounye a la ok m ap tann pa w la. Bon m di w. Nan tout bèt volaj yo, ki bèt ki mamifè ladan? Kyèt. Men sa w pa ka konnen. Gade. Menm sa misye pa ka konnen non mesye. Ban mwen papa, ban mwen papa, gentan pa pou lontan frè m. Gentan pa pou. Ou ka di m ki bèt li ye baz? Hein? Ou ka di m ki bèt li ye?